Bonjou, bonswa, fanatik Widjee Promo Haïti, depan de lè w ap gade ti bout videyo sa a. Nou konnen byen Widjee Promo toujou la pou nou, n ap travay pou nou. Jodi an nou vin avèk yon ti bout videyo pou ou pou nou toke Wendyy ki fè yon dènye tweet. Nou konnen nan mwa pase a, semèn pase a Wendyy ki te pibliye sou Twitter ke li gen pou l rasanble tout chinwa l yo. Ebyen se le moman ke Wendyy ki bay dat e jou li menm li pral fè sa l ap fè a la. Okenn moun poko konnen ak kisa Wendyy ap vini. Ebyen Wendyy ki fè yon tweet ki lage ke Randevou an se pou 23 out lap lage pwal gen tèt chaje ebyen ou menm kap swiv nou nap moutre w kòman pou abòne aprè nap tounen. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Nou tounen aprè pòz lan, anpil respè ak ou menm ki deja fè sa. E si se premye fwa ou pase sou chanèl sa, nou envitew abòne yon fason ke pou pa rate pyès videyo ke nou lage sou chanèl la. Avan tou, chak lè ou abòne, wap jis peze ti klòch lan pou metel sou tout yon fason pou YouTube ka voye mesaj ba ou chak lè nou lage yon videyo. Ebyen, nap diw ke Wendyy ki fè dènye tweet li. Nou pral montre w kòman sa ye. Gade atantivman epi pataje. Ebyen, men sa Wendyy di, 23 out si Dye ve, nou gen randevou pou n rasanble chinwa. Li met yon pakèt kè. Li di, al sou Instagram mwen pou plis enfòmasyon. Rès travay la nan men nou. Epi l met yon pakèt foumi epi l di mèsi pou tout. Chinwa gang. Ebyen sa son kou nou pyès poko konprann. Nap ret tann. Ou menm ki fanatik Wendyy, pataje video sa pou tout fanatik Wendyy yo ka konnen ke Wendyy dèyè li pa lage e Chenmay lan Wendyy ki gen poul vini an granmoun. Epi yon pakèt moun ki pral gen pwoblèm. Mèsi ak ou menm ki deja fè sa e ou menm ki poko fè sa tou, nou envite w al fè sa. Just pataje video an. Abòne epi kòmante. Tchaw tchaw pou yon lòt video. Mèsi ak nou tout. Widjee Promo Haïti. Rap de kalite. Non non MC nou pa egalite. Wap goumen pou blow up, mwen menm son ikon donk ou wè ou pran rèv ou pou reyalite. Wap damou men mwen tchoupit frè. Hein, sa gen son sou beat fè. M konprann, espri choubit fè. Ou tap tann bon jou tonbe son bout fè. M gon bagay pou m di nou wi talè pa komadin. Ok ale MC, lè w fin fè lago a di m. Non non bitch fòk ou si a pat ko radin. Koz bagay nan janm mwen anpil long ke zago matin. M ap antre m soti chak tèt 6 mwa. Ou teste w modi w tande ti nwa. M pa.